Non pa m se Francky and jodi a m vini pou m pote yon mesaj pou nou menm ki paran ayisyen k ap swiv mwen sou tout social media platform mwen. E m mande nou tou al follow m sou YouTube, se Francky Jeanty. Nou kapab jwenn plis videyo m ki pale de edikasyon e ki gen anpil bagay ladan yo ni an anglè e ni an kreyòl. Sa m vle di nou jounen jodi a. Jodi a se 10 avril 2022. Sa fwa m mete dat la ladan li, se paske gen anpil paran ayisyen aktyèlman la ki pral antre nan yon bagay ki trè difisil. E se pa fòt nou. But, paske nou pa t lekòl isit Ozetazini, sa fè nou pa konnen sa m pral di nou yo. E m kwè ke lè m te nan high school, m gen anpil kondisip mwen, e m gen anpil paran ki zanmi paran m ki te pran nan sa. E si m pa t yon moun ki te gen konfyan, ki te gen konfidans nan tèt mwen, paran m te kapab pran ladan l. Jounen jodi a, paran m te kapab toujou ap depanse yon kòb ke l pa t sipoze depanse. Avan m kòmanse avèk sa m pral di nou an, yon bagay ke paran m te toujou di m, yo te toujou di, Francky, mwen ba w yon kote pou dòmi, mwen ba w kòb pou achte rad, mwen met choke pou manje, e mwen met choke pou ale lekòl. Sa sèlman m bezwen nan men w, se at least fè ase pwen lekòl pou kapab ale nan inivèsite oubyen nan kolèj aprann yon bagay avèk vi w. E m kwè sa se yon bagay ki te trè fasil, sa yo te di m nan. But, mwen menm ki vin antre nan travay nan inivèsite apre lè m te fin fè etid kolèj mwen, mwen jwenn anpil paran ayisyen pafwa y ap travay 2 oubyen 3 travay pou yo kapab ede timoun yo pou yo ale nan kolèj. Sa fè m pran ti poz sou sa, paske m bezwen ede nou reflechi. An nou imajine ou menm ki paran w ap travay 2 travay pou bay, pou met yon pen sou tab la lè timoun nan sot lekòl pou l sot lekòl pou l manje pandan l nan high school. But lè timoun sa deside pou l ale nan kolèj, se ou menm ankò k ap redi travay pou bay timoun sa kòb pou l ale nan kolèj, pou l pa pran loan, oubyen ou menm ki paran kounye a, ou menm ki pral pran loan, ki rele parent plus loan pou peye lekòl pou timoun sa. Sa m vle di w nan sa? An reyalite, timoun nan fè 4 an nan high school. Gon pwovèb ayisyen ki di, sa w fè nan mwa doktòb, se li menm w ap reyalize an mwa jwen. Ki vle di, si timoun nan fè 4 an lekòl, lè l antre nan 9 grade lan ki premye ane high school li, tout timoun kòmanse avèk 100 pwen, jiskaske yo fin fè toule 4 4 an. Gen timoun ki rive lekòl, yo gaspiye tan yo, pran plezi, pa etidye, fè de seri de bagay ke ki pa gen anyen avèk lekòl. Gen timoun ki pran tan yo pou yo jwe espò, e gen timoun ki pran tan yo tou pou etidye. Men sa m vle di de la. Si, imajine w, si pitit ou gen 4 an l prale nan high school lan, men m pa kwè demen si Dye vle se ou menm ki paran pou t al pran loan, pou t al retire ti kòb ou genyen pou w ta kapab okipe pi piti yo, pi se kòb sa pou w pral pran pou ap envesti nan li menm ankò. Paske, m ap mete klè pou ou. Gon bagay ki rele GPA. GPA a se lè w fòk kòmanse high school ou genyen l. Ki vle di se menm GPA sa a k ap kondwi w pou rive nan gradyasyon w lè pou timoun sa a ale nan kolèj. Oubyen timoun nan ka pran ACT oubyen SAT, sa se yon lòt tès. Lekòl la ba w youn ladan yo, chak ladan yo gratis. Si w deside pou pran ACT an, yo ba w youn gratis pou premye fwa. Si w deside pou pran SAT an, yo ba w tès SAT an gratis pou premye fwa. Men ou menm ki paran ki vle pitit ou avanse, ou kapab peye pou li, petèt li ka koute w 40, 45 dola yo konsa, li te kapab koute w. But, imajine w byen, timoun sa a ka ale nan kinenpòt lekòl li ta vle Ozetazini san ke l pa pran sa yo rele student loan, san ke ou menm ki paran ou pa depanse sa yo rele parent plus loan nan. Imajine w aktyèlman la, si w fin tande videyo sa, si w se yon paran ou gen timoun ki nan high school, ki pral gradye high school, fè w tande ti videyo sa, m ap, l ap save ou lajan. Imajine w, si ou achte yon kay oubyen w fin peye kay la, ou achte yon machin, ou fin peye pou machin sa, Timoun sa deside pou l al nan kolèj, li deside pou l pa fini, ou toujou genyen pou peye kòb sa ou te prete nan men gouvènman an pa PLUS Loan nan. E timoun sa li menm, si l pa fini lekòl lan tou, li pa fè ase bon grade, menm transkrip relve de nòt lekòl li, li p ap ka jwenn pou l pran paske li dwe lekòl lan kòb paske li pa t fini. Kòmsi ou wè plizyè aksyon ke w ka mete tèt ou antanke yon paran. Jounen jodi a nan bout videyo sa m vle di w konsa, yon paran avan ke ou wè timoun nan fini nan high school, se pou patisipe nan edikasyon timoun nan. Sa w wè m di w lan, ou pa konnen mo a byen, men mwen m ap ekri l nan ba videyo an pou ou, ou ka rele lekòl lan, ou mande lekòl lan ki GPA pitit mwen an genyen, oubyen tou m ka rann w sèvis, ou menm k ap swiv videyo sa, m ka rann w sèvis, ou mande lekòl lan, al nan guidance lan, ou mande pou GPA timoun ou an, ki vle di relve de nòt pitit ou an depi valè tan l genyen nan high school. E yon lòt bagay m ap di w, paske se nan moman gradyasyon nou ye. Anpil timoun prale nan kolèj. Mwen gen yon biznis ki rele Seven Second College Consulting ki la, ki pou ede paran pou retire nou nan dèt. M kapab ede nou, ou ka pran transkrip lan, ou ka rele m, m ka ede nou, m ap kite nimewo telefòn mwen ladan l avèk tout website lan. Epi w ap wè ki fason m ka ede w pou w kapab soti nan dèt. E m pral fè yon lòt videyo ankò, n ap jwenn plis enfòmasyon, m pral montre nou nimewo kijan yo kalkile GPA a. Si w wè timoun sa genyen D avèk C, avèk B, avèk C nan kanè l, timoun sa petèt li kapab gen yon 2.5, yon 2.9 GPA. Nou menm ki paran, fè devwa nou pou nou pa kite timoun jwe avèk mantalite nou. Mèsi bokou.